Bonjou, bonswa entènèt. Sa depan a kilè w ap gade videyo sa, byenvini sou chanèl Jean Kema Labèy. Ou menm ki poko abone, abone a chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an, lè m lage yon videyo pou kapab wè l. E ou menm ki abone deja, mwen di w mèsi, mèsi, se gras a ou menm ki fè chanèl la avanse. M ap mande w kapab pataje l ansanm avèk fanmi w, zanmi w, yo kapab jwenn remèd sou chanèl sa. Jodi a mwen vin pale nou de yon remèd natirèl ki trè efikas anpil. Ou pa bezwen malad pou fè remèd sa. Donk, jis avan mwen kòmanse, ban n pran poz, n ap tounen pou nou kapab esplike w kijan de remèd li ye. Ok? Nou retounen back, mèsi avèk ou menm ki abone e mèsi avèk ou menm ki pataje. Remèd sa a ap ede w pwoteje tèt ou kont yon seri maladi ak epidemi. Ou pa oblije malad pou fè l. Se jis yon prevansyon ou kapab fè ansanm avèk tèt ou. Kisa w ap bezwen pou kapab prepare remèd la? W ap bezwen 3 bèl pat lalwa ki gen anpil jèl, 2 men jenjanm, 3 tèt lay vyolèt, 10 sitwon ki gen dlo, yon tas myèl, 2 tas sik wouj, yon sachè kanèl ak 2 kiyè esans. Men preparasyon an. W ap pran jèl lalwa, w ap graje jenjanm lan ak lay la oubyen ou kapab blende l tou. W ap pire sitwon yo, ou mete yon demi lit dlo ladan l. Ajoute sik la, myèl la, esans lan ak kanèl poud la, mete l sou dife pou l bouyi, bwase l tanzantan. Lè l kòmanse epè, tankou yon siwo, w ap kite l frèt, apre sa w ap koule l, w ap mete l nan yon vè ki pwòp e w ap konsève l nan yon tanperati ki sèk. W ap bwè yon kiyè maten, yon kiyè aswè. Ou ka bwè l tou nan yon tas, tankou yon te. Se yon remèd natirèl kapab ede w jere sante w. Pi byen manje sa k bon pou kò w e sèvi pwòp, toujou lave men nou. Se mèt kò ki veye kò, sante w avan tou. Pataje remèd la avèk yon fanmi w, yon zanmi w, li gen dwa malad. Paske remèd natirèl yo bon anpil, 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 anpil. E mwen di w mèsi paske w deja gade videyo a, mèsi paske w deja pataje l. Mwen ba w randevou pou yon lòt videyo. Tchaw!